Nou menm paran yo, lè timoun yo gon menaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye l, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye l, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. O, paran yo, nou dwe konsidere pwoblèm timoun yo. Lè yo gon poupou, nou dwe pou apresye li. Gason gon mòd pou l bay kout pa li, chèche tout pretèks, men kou l fin manje, Paran pa vle n ap kite sa. Li manje tout mitan gato la. Paran pa vle n ap kite sa. Li manje po la kite grenn. Paran pa vle n ap kite sa. Li niche tout andedan bòl la. Paran pa vle n ap kite sa. Balon an te gentan santre. Paran pa vle n ap kite sa. Abit la te gentan sifle. Paran pa vle n ap kite sa. Paran yo, nou nan manti. Paran pa vle n ap kite sa. Reziye nou, reziye nou, pran balon nan fon. Esplikatwa kisa w ap di m nan la? M pa konn sa w ap di m nan, w ap vin di m esplikatwa. Nan ki bagay li te ansanm avè w? M pa konprann. Èske se granmoun parèy ou li ye? M pa konprann. Madanm, madanm, e nou menm, èske nou fè? M pa konn sa w ap di m la non ti gason. M pral pran manda pou nou anba la pou m konn kisa nou peze, pou m konn kisa nou ye. M tou deja pa nan sanm lave. Woy! Gade presyon l! E presyon sa mwen pou kisa? Ban m rale yon bwa pou m konn si. Men se pa pou ki jan. Mezanmi sa w gen? Ey madanm, kanpe w! Kanpe w madanm! Sa w gen? Kanpe w! Sa, mesye, w ap fè epi nou pa vle kite grenn nan gòl anba. Anmwey! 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 Woy! Mezanmi gad yon ti gason an Dye! Woy! Wouy ti gason an Dye! Mezanmi! Wouy Jezi! Ti gason an Dye! M pral pran manda pou ou, bann ti vòlè! Nou pa vle kite grenn nan gò nèg la anba pou nou pou nou M pral pran manda pou ou! M pral pran manda pou ou tande vòlè! Granmoun pa eklere! Granmoun radiyès! M ap fè nou respekte m nan bouk la. Ok. M ap desann kot Grandeyis la. Se mwen menm, se mwen menm ti boule tande. Granmoun radiyès. Byenvadò. Tripotay, pale anpil long lang, fèzè, tripòt, kite. Fè sa nou pwòp. Chita devan pòt la, mwen vle kite manje. Si w konnen jan m gen lapenn lò m wè w kouche sereng lan venn. Anpil prezidan a vivi vi ti sousou fin souse w. Rayisman move santiman fè n manje men k ba nou manje. Sa k rive moun yo la m pa rekonèt Ispanyola. Santo Domingo pingo a di w leve lan premye lo. Akote nou. John, nou poze men, an ba w John. Poze. Sa k ba w men? M poze, m poze. Sa w regle menm men? Pa gen anyen k regle non. W ap vire anndan men. Poze. W ap travay men. Sè, ou gen nan leve fè men? Sè, nèg yo fin gwo nèg nèt mesye, gade nèg yo mesye. On ba yo ye men. Bon nèg ap grandi. Sa l ye men, kòman fanmi an ye men? Tout moun anfòm wi. E lòt nèg yo men? Nou pa gen kote lòt nèg yo men? Pa gen kote lòt nèg yo men. Pa gen lòt nèg yo menm non men, Henri Claire, tout lòt nèg yo men, pa gen nèg yo menm non men. M pa wè nèg yo non. Nèg yo genlè pati yo pa di nou sa menm. Ki w ap bay la menm? M ap rive anwo a la. Ebyen ann rive ansanm menm, paske manman ba m ta prale, nèg yo m ta pral. al gad si m jwenn la. Bon, m pa wè nèg yo. N ap fè wout la ansanm. N ap fè wout la ansanm. Wow! Kè m ba w menm, apa? Ah, kounye a la, kilè w ba la, kòman m ba l la? Monchè, akoz de lòt nèg yo, men nou plizyè lòt nèg yo, men. Anlè konsa nou wè, men nèg yo, nou lage bouk la nèt, mesye. Ah, e pa fòt nou, men nou konnen chak nèg gen zanmi pa w bagay. Tankou ou menm ou gen patnè w, men. Non, m konnen, menm si nou gen patnè nou, men dèfwa lè nou rankontre ansanm, monchè. Wi, fò n pale, men ou konnen chak nèg sanse gen patnè pa w bagay sa yo. Monchè, e sa, e sa ye menm. Yeah, man. Monchè, m te anba a la, men, m t ap ede Anè fè yon bagay la, apèn fini la, m ap oblije tounen lakay mwen la, men. E vre, men. Yeah. Tèt chaje, men. Apre sa, kòman w wè bouk la la, men? Bon, konnen. Nou la, n ap swiv, konn kòman bagay yo ye. Nou tout, nou anba dan, men. Monchè, men, m wè gen timoun nan zòn nan, m wè gen ti fanm, wi, men. Ah, mesye, m konnen nou. M konn ki moun nou ye. Monchè, an palan de sa, nèg pa mwen, m konn ki moun nou ye. Sitou nèg ou fè akolit avè yo a, mesye. Nan zòn nan la, mesye, gen ansyen paran. Paran tèlman kwè nan ki se sa. Mwen, mesye, mwen m pa konseye yon nèg. Ba yo pridan, men. Ah, monchè, m p ap fè sa, monchè. Ou konnen m se nèg ki cool, men. Monchè, ou konnen menm, m fatige, men. N ap kontan wè, men. M ap rive anba la, m pral pote yon bèljin ale lavil, men. Men, a pwoblèm, wi. N ap pale? Ya. Men ok, freo. Ou te tcheke m gen fèy anba, m ta pran pye. Ah, tèt chaje, men. N ap pale, men. Ya. Mezanmi, m pran kèk bagay pou timoun yo la, m sonje timoun yo anpil. Ah, tout moun pati la, m santi m tris, mwen sèl ki lakay la. Ah, se te lavil m te ye la, m pa t ap konsa non. M t ap al gad tele, m te gen kote m ale, m t ap jwenn timoun. M pa santi m byen la menm non. Woy, men manmi, manmi. Kòman ye pitit mwen? M pa pli mal, manmi. E pa se ou menm sèlman ki la? Mwen sèl ki la, manmi. M te santi m chagren, m te tris. Kote moun yo? Ah, tout moun pati, sè m nan pa la non. Oh, ou pa t ka pati tou? Ah, m rete, manmi. M rete. Pa gen pyès kote m ale, m tris. Ou chita an chagren, pitit mwen. Ah, manmi. Ah, manmi, men chèz wi, pran chèz pou chita non. Ah, ok, pitit mwen. Dakò, manmi. Manmi, ou ta vin chita bò isit? Non, m byen kote m ye a, mwen kite m chita. Manmi, vin chita bò isit non, manmi. Ok. Manmi, ou ret twò lwen, manmi, m tou pou kò m. Ewo! Kòman lavi a di? Kote moun pwale? Ewo, jan m konnen lontan nan tan pa m kòman bagay yo te bon! Mezanmi wo! Ti berejèn sa la, fò m al koupe l la pou m plante yon ti pitimi. Fò m fè yon rive nan lonbray la, m al koupe. Ye! Bon fè. Mezanmi, gad yon bèl frechè. Ah, kilè m ap pran yon met dèyè m nan mouda m konsa? An m fè yon chita. Ah, tout moun pa bon non. Eyy! Wouh! An nou veye. Si nèg sa pa pran ben, e gen pwoblèm nan bouk la. Ap gen bouyay wi. Ah. Wi. Ah, nou la wi. Kòman nou ye la? Ah, ou konnen. Ou gen lè w ap pran yon ti frechè la wi. Ah, ou konnen, m sot travay nan jaden an la. Solèy la cho. Mwen konnen, m pa ka pa salye w monchè. Kote on nèg fè on bagay la, m ap preche antre, men. Ay, vant lan pa bon. Oh, ok. Pa gen pwoblèm, non. Pa bliye salye moun yo pou mwen, non. Wi. Ah, ok. M pa t ap vin la jodi a, non. M konnen akoz bagay nou gentan fini krèm, savon, pafen. Wè m al anba, m al achte pafen avèk krèm pote pou nou. K ap fè m vin la jodi a, wi. Ah, se poutèt sa, wi, mwen renmen w, manmi. M konnen w p ap vin nan, w p ap vin nan pou mwen. Ou gentan konnen bagay ap fini. Kote w achte l, manman? Se pa nan lama w achte? Non, m pa achte. Ou konnen mwen m pa konn achte bagay lòt kote. Depi bagay mwen fini, se nan lama m achte. Ok, manman, m renmen sa, wi, manmi. Manmi, sèl bagay sa w pote, manmi, w pa pote anyen ankò? M pa pote anyen ankò. M konnen nou ka tonton nou, nou pa gen pwoblèm. Se vre, nou pa gen pwoblèm, manmi, men ou ta vin yon bagay pou nou. La, ou konnen pa gen kouran, kote m jwenn bagay glase, manman? Ah, manmi. Pa gen pwoblèm. M a retounen, lè m ale, m a retounen vin la, m a pote pou nou. Ebyen, ok, manmi. Mèsi pou bagay yo, wi. Ebyen, men valiz la, al met bagay yo anndan. Men valiz la. Al mete yo anndan. Ebyen, ok, manman. Mèsi. Ok. Dakò. Manmi, men valiz la, wi. Mèsi, mwen achte anpil bagay, manmi. Poukisa, manmi? Ah, bon, isi a m pa manke anyen non, mèsi. Sa w pote, se pa yo menm te gen, manmi. M pa t konnen. Si m te konnen, m ta achte yon lòt bagay pou nou. Ah, manmi, mèsi. Yon pwochèn fwa ankò, m a achte lòt bagay. Lè w vini yon lòt fwa ankò, pa pote tout bagay sa yo, pote lòt bagay pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, manmi. M a fè sa. M pa si tèlman rete non. Se vre. M vin la m pa wè tonton, m pa wè lòt medam, m pa wè Nawomi. Yo tout pati manmi, sèl mwen k la. Mwen menm m prale gèlè m a retounen vin wè l ankò paske m pap ka rete non. Ebyen dakò manmi, pòte w byen nan wout la wi manmi, fèt atansyon manmi. Pa gen pwoblèm non met mwen. Ebyen ok manmi, ale, m pa ka leve m al kondi w la non manmi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ale non manmi. Ebyen ok, m a retounen vin wè l. Dakò manmi cheri. Ebyen lè tonton m vini avèk Nawomi w a salye m. Dakò manmi, m ap fè sa. Ebyen ok. Dakò manmi cheri. Mezanmi, m te byen kontan wè manman m la wi Jezi. M te ba fon antre la. Granm maten sa m leve, m pa wè konpè Zo, m gentan fè kafe, m antre lakouzin m fè kafe, m pa wè konpè Zo. M sot nan jaden an la, moun yo lage bèt, yo lage kabrit nan jaden. Ayayay, lakay tande wi bagay sa. Lakay tande. Mwen t mari fè m pale, mwen t mari vide dlo nan graten an. Te m pare. Ah! Kòman kwa ye la? Ou chita? Ou pa t wè kizin nan? M pa bwè ti gout kafe non! Ayayay! Gade m ap gason egzanp isi a! Hip! Lapli ap tonbe. Ayayay! M sot nan jaden anba a la. Yo pote m plent. Anpil granmoun rele m ap pale avè m. Se non de Katia. Ou wè? Katia sa w wè. Ayayay! Katia sa w wè a. Mwen m avwa bon tas kafe an mwen pou Katia. Pouki? M rèd anpil pou Katia rive kote l ye a. Sa l fè w la? M pa l fè w anyen non. Oh, sitirèz. Ou je chèch wi. Li pa fè w anyen. Je chèch. Li pa fè w anyen. Je chèch. M pa l fè w anyen la. Je chèch wi. E timoun nan se voye nou voye l. Je chèch. Voye l vin jwenn nou. Fè figi w vòdi dèyè kochon k swife a. Wi. E ou menm. Ayayay. Je chèch. Ou pa w fin granmoun pase m. Bon, mwen m fin granmoun. Wi, ou fin granmoun pase m. Mwen m redi twòp, m redi twòp. M redi twòp. Si w wè m fin granmoun, se redi m redi. Ou fin granmoun. Ou wè Katia? W ap mouri kite m wi. Ni Charline, ou wè ti bout, hey! Mwen pou wè ti bout sa yo. Timoun yo pa fè w anyen. Yo pa fè w anyen. Fò di sa wè m ap mouri anvan w. Pou bagay w ap fè la a. W ap mouri anvan m. Pou bagay w ap fè la a. Sa m fè w? Manman pa bon, pitit pa bon. Li pa fè w anyen, m pa al fè w anyen. Koulè chen an, koulè kaka l, pase si w te bon, si m te bon nan ben. Wi. Bon, lè m te bon, manman w te di e mwen k fè kenzyèm nèg la wi. Manti, manti. Ou ta manti. Bougiyon yo te bare nan fenèt wi. Fè sa w ap fè la. Ah, la fò m netwaye la paske lòt semèn nan m pral al gen bezwen bò isi a la. Fò m fè ti pak la. Nan zòn nan la m ap fè pak la sou kabrit la. Djèp. Ah. Bon m al chita, bon m al chita tande. M ape Siko pou l fè sa pou mwen. Bagay sa twò di pou m fè bò isi a. M ape Siko la fè l. Paske m tande li kaporal, li kaporalèz. Bon m chita la toujou. Bon m fè yon lonje kò m toujou. non. Diane! Kouche a p ap bon pou mwen, paske demen pa ka jou mache. Sa w gen granmoun? Bon Liane, m bezwen w di m sa m gen. Men mwen wi. Enben Liane, m bezwen se pale m bezwen pale avè w Liane. Enben m vin jwenn ou wi. Pran chèz la w chita. Granmoun sa pa janm pa gon bagay l ap di. Alò wè sa l pral pale a. Ay. Liane. Ban m vire konsa. Liane. Wi granmoun. E ou konnen kabrit yo anba nan bouk fanmi Animo? Moun yo kòmanse ap fè plantasyon. Yo kòmanse ap plante Liane. Fò m retire kabrit. Anpil moun gentan plante dèyè a la. Fò m retire kabrit yo anba paske lage yo lage. Fò m vin avè kabrit yo. Men la m ap netwaye pou m ranje pak la la. Si w pa fè sa vre, y ap tiye pi fò ladan yo wi. Wi, Liane. Kabrit yo byen itil nou. Liane, se pa pou sa m rele w la, Liane. Liane, kisa l ye? Ou konnen demen mache. Ou wè ti piman anba, li kòmanse voye grenn. Li mande pase men wi. Wi, paske vòlòz pa vle kite yo anba pou mwen. Y ap vòlò yo sou mwen. M pral pase men ladan yo. Wi Liane, ale, w ap keyi piman an aprè midi a la. Ou pral nan mache a avè ti piman an, w ap vann li. E, gade pou wè si w a fè yon ti kafe tou wi. Fò m rive kot ton Dilòm nan la wi. Avèk mant Liane. Sa fè lontan m pa wè mant Liane la. Fò m fè yon rive kote moun yo lòtbò. Wi Liane, menm ti poud kafe kounya, li te konn vann 5 kòb kounya l ap vann 2 gouden Liane. Menm ti piman an, menm yon 5 kòb wa petèt vann li epi wa achte yon poud kafe met anndan. Paske ou konnen lematen fò m toujou bwè yon ti kafe. Pa gen yon lè m pa al nan mache la m pa pote l non. Epi fò w pot ti rapadou a tou wi Liane. M ap pote. Oh mant Liane. Ou kòman ye la Siko? Mezanmi Siko nou pa wè menm non mezanmi chita non Siko. Dat nou pa wè. Siko m te byen bezwen w kò a anfòm wi. Mezanmi nou pa wè menm non. Ah moun yo bon anba la se kò Andria k pa vle bon menm. Oh dat nou gen lontan nou pa wè wi. Ah ou konn ba yo. Apre sa sa k regle menm. Anyen menm. Mezanmi gade moun yo. Siko. Hey tande yo. Epa w fin kaporalèz. Ah ou konn bagay yo m t al etidye la fam. M pa ka rete la nan m al koule ti kafe a mesye. Ah ou pral fè yon ti kafe? Ah men m chita la wi, m chita la. Ah men ale non, fè rapid. Li byen bèl wi. Rad sa ou te ka kite yo al nan kominyon, ou ka al legliz. Non se pa kominyon non, sa se rad pou m danse ketez. Pou m danse ketez. Apre sa kòman kò a ye menm? Nou la fanmi. E pa 2 jou nou fè nou pa wè. Epi w fin granmoun nèt. Ah ou konnen ale m prale, se fè pou m fè pou sa k ap vini dèyè m yo. Ok, ok, ok. Apre sa, mezanmi. Men Siko m te bezwen w wi Siko. An bann pale non. M kite yon djòb pou ou la Siko. Men sa l ye menm? E yon seri kabrit m gen anba nan bouk fanmi Animo. Kabrit yo, moun yo kòmanse ap plante paske kòmanse gen dlo. M pa vle pou yo tchwe kabrit yo paske lage yo lage anba la m t ap netwaye pak la m ap netwaye l m anvi fè bab sa yo la Siko. Fè ou konn bagay yo. 10 pyas m gen sèlman Siko, 10 pyas. 10 pyas la p ap tèlman bon pou mwen non konnen lavi a di men yo gen ti bagay pou achte kounye a peyi sa tèlman lòk la ou gen 10 pyas nan men w li pa ka fè anyen. Konpè Zo, Kot ou timoun yo la? Ou pa wè se nou menm ki pou mete yo chita pou nou pale avè yo? Pa vre konpè Zo? Depi kilè nou met timoun yo chita pou nou pale avè yo? Depi kilè ou konn fè sa? Non, nou konn pale avè yo. Kilè? Ki nou? Nou konn pale avè yo. E pa mwen k ap redi pou kò m? Ah, konpè Zo. M janm gen moun ki ede m la? Konpè Zo, m pa konn pale avè w. Lè m di katye a, lè papa w ap pale avè w, fò w ka koute papa w. M pa konn pale avè w konpè Zo. Ban nou tout se menm. Ah, mwen ti konpè Zo. Ban nou tout se menm. Anpi. Kounye a la, kounye a la, sou, ou vle sou joure m ye la? Hein? E pa sou joure, ou sitirèz. M pa kenn sitirèz. Ou sitirèz. Ou sitirèz. Gen plizyè moun, plizyè ti mesye sou zòn nan, k ap pale m de Katia. Sitou pou Godeyis. Godeyis fèzè wi, dè manje, gade Godeyis. Ey, pou ki moun pale bon koze? Manje l te w t ap manje. Ey, silans ki pale bon koze, m pou do. W ap koupe tèt mwen M konsa, depi yo pale de Katia, ou je w chèch wi. Wi. Wè, lè w wè m, wè m pa dan anyen an. Aya, gad gon lobo k ap pete la, manman ap pran pitit ap pran. Se manman m ye, ou pa konn sa? Lè m te pran sot ka manman w menm chodyè w pa t gen. Manti. Yon sòs pwa w te fè nan po w te koule. Manman m te gen. Ou pa t gen bonm. Manman m te bon wi. Kounye a w gen gwo bonm, ou gen chodyè w ap fè sòs pwa. Manman m te bon wi. Kibò? E bon ti bout po manman w te ba w pou koule pwa? Manti. Ayayay. Gade w, ok. W ap wè sa Katia, ok. W wè m pa dan anyen. Chak verite k pale, w ap kache pou Katia. Godeyis renmen manje, de manje Godeyis te wè nou gen ou t ap manje. Gen ou t ap bwè yon ti kafe. Se pa ken kafe m t ap bwè. W ap tande koze k ap gen isi. Kafe m t ap bwè. An di Katia, ou konn sa Katia ap fè oubyen w ap sere pou li? Li pa fè anyen, non, m pa wè l fè anyen. Li fè? Nou pale avè l, nou mete l Ey, ey, ey! Pale. Ki moun ki pale avè l la? Nou. Mwen menm, ou menm. Mwen menm, ou menm. Ou a mache di sa? Nou pale. Tout kote w pase, di konpè Izo pale ak Katia chak jou. Nou pale, nou pale avè l, nou pale avè l. Sa w fè la menm? M te fè yon ti kafe wi. Kafe ka kenbe moun? Bon, depi maten w pa may moulen avèk On ti pwen m pral mete nan dife a la. On ti pwen m pral mete nan dife a. Kot Katia? Katia kouche. Kouche ki bò? Li kouche andedan. Ah, ou pou wè l nan premye nen k ap al nan Desalin. Gen dwa l ka kache. Non, andedan l kouche. Andedan l kouche? Wi. Ban nou tout se menm. Ah wi. Mezanmi sa konpè Izo genyen mezanmi apa konpè Izo vle bat nou nan lakou a mezanmi humm mesye m pa konnen sa m mete Katia chita m pale a Katia. Ah m fon antre la pat Yo ka gentan fè kafe bon m fon ti antre m al bwè ti kafe kanmenm ah. Ah ton Dilòm ou konn kijan bagay yo ye ton Dilòm Se mwen menm ki pou pwoteje w jis bagay la w ap on ti jan met on ti bagay sou li pou amelyore l ou konn kijan lavi a di ou konn sa m di w la. Bonswa wi konpè. Konpè Lwi. Sa k bezwen bonswa nan men m la? Sa k bezwen bonswa nan men w la? Kòman sa k bezwen bonswa nan men m nan? Granmoun m ye m pa visye pou sa non. Depi w tande manje pral kwit lakay moun yo gen plizyè aktivite. Non Siko m pap dakò avè w. Ou pa dakò. Bon depi w dakò. Ki moun ou ye? Si w tonbe nan lari a se li ki kapab leve w, ou pa konn kote w ap rive. Mwen konseye moun an verite yo vin lakay moun e nè yo pa genyen ki fè yo vin lakay moun. An tankou ou menm. Santiman yo pa genyen ki fè yo vin lakay moun. Men lakay ou ye la Chiko? M pa lakay mwen ka ki moun m ye? Ka mant li ye a m ye? Ka ton dilòm m ye la wi. Bon Chiko, bon Chiko ki lè w fèt? Siko li se konpè m. Lè manman w ak papa w te bay mwen. Siko te fèt. M konnen manman w e piya li t ap bay nan bouk la. Ah piya li t ap bay. Oh bon ou menm tou, ou pa ka pale a moun non menm. Ou se sèl nèg ki toujou pi mal nan zòn nan wi. 3 lan li te devan w. Koupe m sa nan Manje a kwit devan w. Lakay moun yo. Siko gen de bagay fò pa ka pale. Nan bouk la la se ou menm ki toujou pi mal nan tout granmoun wi. Vin dè manje lakay moun wi. Mwen menm granmoun m ap vin dè manje vre. Ou pa santi w wont? Konpè la Siko, konpè Lwi. Kite sa konpè Lwi. Fè bato dlo a sanble woulèt legede nan kòkòw. Manman misye konnen lage li t ap lage bay pou l te ba misye manje. Men li t ap lage bay ba misye manje men li pa t bezwen w. Mezanmi silans nan lakou a. On nèg sal tankou w. On nèg san motif tankou w. Ou tèt kou pa Jezi la ye. Siko kite sa Siko, Siko kite sa. Kòman di lòm jan bagay yo ye la. Ti min lakay ou, ti nonm sa ap manke m dega, pito m ale wi. Ah pito w ale vre, paske pa gen anyen pou. Non konpè Lwi pa koute kòlè. Ah m ale monchè, m pa ka Chita konpè Lwi, ou vin lakay mwen, se pou pale avè m. Ou toujou ap achte yon seri figi ki pa prezantab, ki pa dirèk, ki mal. Siko se timoun ou ye Siko, kite sa Siko. M ale, si m pa ale, ou konnen m ka manje, m ka manje ti nonm sa wi. Fò chache aranje tou, ou menm apa talè sa sou. Ah Siko, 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 Siko di tò. Siko nou te mèt ale Siko. Si kabrit wè w ap gen pwoblèm ou menm. Siko te mèt ale. Wè bagay la. Vin lakay granmoun nan vin pale bon koze wi. M kwaze yon ti sanzave, ti senzinen. Mwen mande piyay yo l ap bay nan bouk la. Si m te son gason ki te konn bagay, m te plimen manman l wi. Ah! Gen de bagay fò m pa di. M ale. E m gen pou m kwaze a misye. Fò li lè mwen lakay la. Mezanmi! Bon Siko, ou kòmanse dejenere fò w ale. E kafe a m p ap tann li ankò? Woy, on 10 pyas m te gen nan pantalon l genlè pèdi wi. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye l, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay, nou dwe pou apresye l.